Bonjou tout moun, non pa m se Suffra Robinson, se mwen menm ki prezante emisyon Sa w dwe konnen. Emisyon Sa w dwe konnen li pase sou chanèl YouTube Révélation Production epi paj Facebook Révélation Production. Jodi an se yon plezi e kè kontan pou kapab eseye retwouve n devan kamera a ankò yon fwa pou n pote emisyon ke w renmen anpil la. Se yon veritab plezi. Mèsi avèk Jeff Debreus, li menm ki dèyè kamera, ki pèmèt ke emisyon an ka rive lakay ou nan fason ke l ap rive la. E semèn dènyè, mwen te genyen Roberto Saint-Cyl, ki t ap prezante nou, oubyen ki t ap pale nou de eksperyans li nan radyo epi lè l te rantre avèk konsèy ke l te pote avèk chak grenn moun ki ta deside oubyen ta gen lespri antre anndan domèn sa. Jodi a nou pa pale sou kesyon de radyo, men nou pral pran le swen pou nou eksplike moun yo un peu de gwoup Rap Kids a lepòk ke Roberto Saint-Cyl li menm li te animatè epi sekretè jeneral gwoup sa. Kòman gwoup sa li menm li te pran nesans e kiyès ki te ladann, se sa ke nou pral gen pou nou prezante pou ou jodi a. E n ap fè w konnen ke emisyon sa ke n ap fè a, li p ap fèt sèlman pou Rap Kids, li pral fèt pou tout gwoup ki te egziste e ki egziste toujou nan komin Lestè. E n ap gen pou nou jwenn plizyè lòt atis pou nou pale avèk yo. Vi ke nou t ap pale de sa ki gen rapò avèk Rap Kids, nou konnen nan epòk, nan ane 2000, 2001, 2002, gwoup sa yo te gen yon vibe anraje, fè karnaval, konkirans avèk Negroes Power, King Stars, Fresh a lepòk. Ebyen, nan enfòmasyon ke nou rekeyi bò kote plizyè manm fondatè oubyen kanmenm atis o nivo de gwoup Rap Kids, pou nou di byen Rap Kids se yon gwoup rap ki pran nesans nan ane 1996. Men se te an jiyè 1996, e a lepòk te gen Moyak Solon ki te anndan gwoup la, e lè sa nèg yo t ap sòti egzakteman nan vil Mayisad, nan Plato Santral. E lè sa te, se te yon fineray ki te genyen. E pi, men avan gwoup la te rele Rap Kids, ekip la te rele Flèch Rapid. Se te Flèch Rapid. E pi, m ap pale de jiyè 96. Sa potko gen egzistans de Rap Kids, men se te Flèch Rapid. E pi, E pi devan an, nèg yo ap eseye avanse, paske nan epòk la, tout moun gen gwoup, fò ta mete king ladan, ou konprann? E pi, menm jan yon atis ou ta renmen fòk li gen yon don devan l, oubyen li gen yon love, oubyen li gen yon king, se sa ki t ap mennen a lepòk. E pi gwoup la, l ap eseye vanse, men se te entèpretasyon ki te toujou konn ap fèt. Men anndan gwoup sa, yonn nan moun ki te trè polivalan, E non sèlman polivalans li te anraje, epi li te gen yon sous denspirasyon anraje tou. Se te Juno Saintyl. E li fò e difisil pou gwoup la, gon bagay l ap reflechi pou Juno pa gentan rapid jwenn yon bagay ke tout nèg yo menm yo adapte l avè l. Juno Saintyl nan epòk. Epi ta pral genyen Choubèch, epi ta pral genyen tou, n ap pale de Choubèch Mèseda, ta pral genyen Makens Pierrilus, ta pral genyen tou Roudy Duplessis. Ebyen, mesye yo lage nan fè repetisyon. Men repetisyon, kòman l te konn ye, se te yon sistèm de entèpretasyon, epi pran lòt bit moun pou yo jwe sou li. Men nan epòk la, li te fò difisil pou yon nèg ou te gen, pa t gen djòk, pa t gen CD non plis. Men se te kasèt ki gen bit sou li, e pou mesye yo menm, yo kapab eseye frape. Men tout sa te konn fèt la, se nan liy nan zòn nan kapab, e nan liy bò kote Roberto Saintyl la, men se plis anba bò Lestè a, nan liy bò kote moun ak Solon yo. E chak jou nèg y ap fè repetisyon, repete, repete. Epi, pi devan, nèg yo pral vin rive nan yon moman, yo pral chanje non rap la, yo pral rele l Rap of Kids. Rap of Kids. Epi, nan fè diskisyon, fè diskisyon, fè diskisyon, nèg yo vin tonbe sou non ki rele Rap Kids la. Ebyen, Rap Kids, kounye a pral bouje, epi, pe de tan aprè, mesye yo pral eseye rive, kounye a ap rive patisipe nan ti pwogram k ap fèt nan lekòl kay mè yo, lòt ti pwogram k ap fèt atè, epi nèg yo remake ke gen avni. Epi, nèg yo pral rive nan yon moman pou yo konpoze ti mizik pa yo. Enben, konpoze mizik pa yo, fòk yo gen bit pa yo. Enben, de la etan, nèg yo al achte, yo aranje yo pou yo achte yon enstrimantal, yon fason pou yo kapab eseye sispann entèprete. mizik moun, pou yo kapab gen pwòp mizik pa yo. Ebyen, m ap eseye, lavi rapè pa fasil. Nèg ki achte yon enstrimantal, e se kasèt ki gen anviwon de 6 enstrimantal sou li, e pou rapè yo kapab eseye avanse. Lè sa a, yo te gen pou rele yon nèg tankou Black G, Black G, Black G, e li menm ki te vann li, ki te vann li mesye Rap Kids yo, e kasèt la. E kasèt la te gen, m te di 6, se pito se 7 enstrimantal kasèt la li menm li te gen ladan l. Pou te achte kasèt sa ki gen 7 enstrimantal la, li te koute mesye yo 250 dola ayisyen. E se te nan anpil kole tèt, anpil kole zepòl, bagay pou fèt yon fason pou mesye yo te kapab eseye achte kasèt sa a, pou yo te kapab kòmanse fè repetisyon mizik pa yo. Pral gen Choubèch li menm ki sòti Pòtoprens, e li menm ki te gen chans pou l te vini avèk kasèt la pou mesye. Monchè, lè kasèt la vini, nèg yo pa ka dòmi. Paske nèg ap ekri agoch, nèg ap ekri adwat, nèg ap fè bòn pou yon fason pou yo kapab eseye bay le meyè de yo menm. Epi, pandan nèg la ap avanse konsa, ebyen, twoup lan, li menm, li pral eseye vin gon yon sètèn matirite. Pa bliye m sòti, m te di nou, avan Rap Kids, gwoup la te gon non, e se te nan ane, nan jiyè 96, ke mesye yo menm yo te eseye fonde gwoup lan, kote yo te rele l Fresh Rapid, ki ta pral rele King of Rap, epi ki pral vin eseye chanje de King of Rap avèk Rap Kids. Ebyen, nan ane 1998, ebyen, djaz la li menm li pral kòmanse antre nan matine kiltirèl. Nan matine kiltirèl avèk non Rap Kids, epi lè sa, yo pral eseye fè fas tou nan Ole Ole. Ebyen, sa pral vin bay mesye yo yon lòt popilarite. E mesye yo kòmanse ap fè hit. Ebyen, de la etan, nèg yo pral kòmanse goumen tou pou yo kapab eseye fòme yon komisyon pou pwoteje oubyen jere gwoup la. Ki ta pral genyen nan tèt li, Hérode Charles, ta pral genyen Carmano Montelus, ta pral genyen tou, Paulens Vital, ta pral genyen, Frantz Orival, ta pral genyen tou Jude Merceda, Roberto Saintil, Jacquelin Charles, epi ta pral gen Berry Charles. Se yo menm ki te fòme komite pou pèmèt ke Rap Kids, li menm, li te oblije kanmenm kenbe pou l ap eseye avanse. Ebyen, komite a te vin pran desizyon fòk gwoup la li menm li antre nan kanaval. An 99, pral gen Negro's Power ki pral fè kanaval. Se te pi gwo konkiran e ki te fas a fas avèk Rap Kids, ebyen, komite a deside pou gwoup la antre nan kanaval an 2000. An 2000, Rap Kids pral fè premye kanaval li ki rele Zo Soup. Kanaval li ki rele Zo Soup an 2000, epi, yo pral gen an 2001, yo pral fè Azimbele, epi pral genyen an 2002, yo pral fè Fratènite. E se an 2002 Fratènite a pral fèt, pral pèmèt ke yon nèg tankou Choubèch pral kite Ayiti, epi pral genyen, yon lòt kamarad ki pral oblije kanmenm, ranplase, Choubèch nan gwoup lan. E Fratènite se e kanaval ki fèt an 2002, epi pral vin gen dènye kanaval yo, yo fè se Demele Pye w, yon kanaval ki te fèt an 2003 avèk Rap Kids. Malerezman, gwoup sa li pa egziste ankò. Enben, aprè kanaval Azimbele an, enben, Choubèch pral ale, m di nou sa deja, epi pral gen Emerson Saintil ki pral ranplase Choubèch nan kanaval 2002 a, ki se Fratènite. Epi, e sa te make gwo, gwo enpak, tout moun nèt lè w Lestè ou oblije vin nan kanaval paske djaz yo gen cha, bèl son, ou menm ki timoun ou pa ka pran lari fòk yon granmoun ki nan lakou a oubyen nan katye a lè l prale pou l kenbe men w, lè l retounen l dwe al vin bay ou lakay ou san pwoblèm e kanaval sa yo te konn fèt san vyolans, pa gen moun ki frape, pa gen moun ki blese, li ka plis fasil ou wè gen ti gagann k ap bay men se de twa zanmi ki bay li, konprann, epi lè kanaval fini moun ap pase men nan kou, pral lakay nou demen si Dye vle pou n pran bèl ti plezi nou ankò. Ebyen, pwoblèm pral vin pèmèt ke, djaz la pa ka kenbe ankò, paske gen nan nèg yo ki pati, gen ti pwoblèm ekonomik, epi gen nan nèg yo k ap kite vil pou al yon lòt kote an rezon de etid, tout sa yo nèt vin antre nan defayans djaz la. Enben, finalman, Rap Kids vin pa egziste ankò. Menm lè nèg yo vin pati, nèg yo ap goumen, ap goumen pou yo kenbe, men malerezman, Rap Kids vin pa egziste ankò. Men kounye a vin gen yon nouvèl jenerasyon. Nouvèl jenerasyon an, nou remake ke gon eka ki fèt ant epòk Rap Kids, Fresh, Negro's Power, e King Stars, e Flyman, e Original Negro's, gon eka ki fèt. Eka ki fèt lan, se fòm de mizik k ap fèt la, plis ou remake de mizik de bif, de mizik k ap denigre moun, prensipalman lè fi. Men, non sèlman de bif lan, ou remake nèg yo plis kanpe nan yon kan pou yo fè klan. Pandansetan, se tout nèg yo sòti nan menm komin nan. Si m moute anwo lakou, m ap kwaze avèk baz sa. Si m moute, lòt bò pon, m ap kwaze ak menm baz, menm ekip sa. Si m vin anba lakou, si m travèse. Non, sa vle di ke ou remake ke tandans mizikal lan te kapab pèmèt ke nou kreye yon anbyans, kreye yon amonizasyon pou vil lan, kreye yon amonizasyon komin nan. Lè m di komin nan, wè, de seksyon kominal yo avèk tout lokalite ki egziste ladan yo. Men nou remake ke tandans mizikal la tou detwi sa ke nou genyen kòm resous, detwi sa ke nou genyen egzakteman kòm moralite. Paske nan liy ke anpil moun nan jenerasyon ap pran pou fè mizik anndan komin nan, li vin kreye yon fason de gangsterizasyon. Paske ou vin remake blòk sa a, li di w li gen klan, ou konprann, entèl, piske l pa nan klan sa a, li pa ka pase la. Se vre ke sa yo, yo pa fèt avèk gran repetisyon nan komin Lestè, non. Men tandans mizikal yo degaje tout efè sa yo. M panse kanmenm, jodi a, li te nesesè pou m te fè yon ti pale sou Rap Kids. E m pwomèt nou, m ap touche lòt gwoup ki te la deja yo, jiskaske m tonbe nan nouvèl jenerasyon. Non pa m se Soufra Robinson. Emisyon rele Sa w dwe konnen, m ap di w rete swiv nou pou yon lòt edisyon. Tchaw, mèsi anpil, Jeff Debris. Bon bagay.